Hello guys, sa k ap fèt? Èske nou anfòm? M ap fè ti videyo sa m ap kite pou nou la, se paske m santi mwen yon ti jan naz, raz kote m ye a. Epi m di ban m fè ti videyo sa pou m kite pou nou sou chanèl. Sorry, sou chanèl la. Se yon ti live sesyon akapela li ye. M pa konnen, m pa gen enstriman, m pa gen mizik mwen yo bò kote m la, men m anvi chante yon ti akapela pou nou. Kote m kouche a la, pou nou enjoy ansanm. Jis avan m ap di mèsi a tout moun ki abone a chanèl mwen an, tout moun ki like videyo mwen yo, ki kite yon kòmantè. Thank you so much. M renmen nou anpil. Mèsi pou vi ke nou bay chanèl la. Mèsi pou enpòtans nou bay Ariette Jean Louis nan vi nou. Mèsi anpil. M ap kòmanse avèk yon mizik a karaktè evanjelik avan. Epi apre, n ap yon ti jan varye bagay yo. N ap fè yon ti popouri. Ok? M ap di w mèsi, Senyè, pou lanmou w genyen pou mwen. M ap di w mèsi, Senyè, pou laviktwa w ban mwen. M ap di w mèsi, Senyè, pou lanmou, pwisans ou genyen. E ou panse ak mwen. E ou panse ak mwen. E ou panse ak mwen. M ap di w mèsi, Senyè. M ap di w mèsi, Senyè, pou lanmou w genyen pou mwen. M ap di w mèsi, Senyè, pou laviktwa w ban mwen. M ap di w mèsi, Senyè, pou lanmou, pwisans ou genyen. E ou panse ak mwen. E ou panse ak mwen. E ou panse ak mwen. M ap di w mèsi, Senyè. Pou ou menm ki sou chanèl mwen an, ki toujou ap swiv mwen, ki se fidèl abone m, ou ka gentan konnen deja ke mwen gen rezon pou m di Senyè a mèsi. Paske mwen fè live sou sa deja, kote ke mwen pale. Mwen te eksplike ke si je vis encore, c'est pas par mes œuvres ni par ma force, mais c'est surtout par la grâce de Dieu. Paske, anfen, m pa t la pou m te viv. M pa t la pou m te viv toujou. Mais Dieu m'a fait grâce, je suis encore en vie. M la. E m di l mèsi pou sa. Ok, kounye a n eseye chanje bagay yo. N ap eseye chanje bagay yo, m ap wè si m ka chante yon ti mizik mwen te renmen anpil lè m te piti wi. Pa bliye nou rele sa sesyon akapela, yon ti enjoy akapela. Like, like, kite yon kòmantè, share to others, ok? Pataje l bay lòt moun, envite lòt moun vin enjoy chanèl la. Se rien de compliqué, rien d'extraordinaire, men se just for fun. À travers mon nez pleine, traînant mes souliers, vivant une aventure splendide et magique. Je vais boire aux fontaines, je dors dans les prés, je dors comme une princesse dans mon lit doré. S'il fait beau sur la colline, donne-nous là-haut, là-haut sur la colline, la colline aux oiseaux. La la la, on fait des rêves, des rêves si beaux. Là-haut sur la colline, la colline aux oiseaux. S'il fait beau sur la colline, donne-nous là-haut, là-haut sur la colline, la colline aux oiseaux. La la la, on fait des rêves. rêve si beau. Là-haut sur la colline, la colline aux oiseaux. Sa se ansyen ti mizik lè m te piti, papa m ki te aprann mizik sa. Gade m sonje l. Ay, gade m sonje mizik la. Papa m ki te aprann mwen li. M sonje lè m ap dòmi le swa. Menm si m pa chante, ou ka toute m ap fredone. Jiskaske dòmi pran m. Se youn nan gras Bondye fè m, mwen leve nan lanmou, m jwenn lanmou. Bondye fè mwen gras sa. E sa fè kè m fè m mal anpil pou sila ki pa t jwenn opòtinite pou te leve avèk paran. I'm really sorry about that. Really. Paske m se ti moun ki pa leve a paran, ou rate anpil bagay. Yeah. Ok, bon mwen ki mizik m ta jwe la. Yon mizik ki sipoze ap mennen. Ok, m ap eseye chante l. Menm si m pa konn tout pawòl yo. Si m gon defo, m ka renmen yon mizik pou w renmen la. Toutotan se pa chante m pral chante l, m pral entèprete l, m p ap konn tout. Menm si w wè m renmen mizik la, m damou l, m p ap konn tout non. Se lè m pral entèprete l, m ap kouri aprann li pou m chante l, pou m aprann tout, pou m konnen l de tèt. Baby, me love the way you do this. Me love the way you do this. Me love the way you do this. Oh baby. M rive la. Mwen rive la. Poutan se yon mizik mwen renmen anpil anpil. M damou l. Menm jan avèk lòt mizik ki di, Malgre sa m p ap chanje, m ap rete moun mwen ye a. Mwen renmen mizik sa anpil, men m poko janm konn tout. Mwen sakrifye m pou fanmi, fanmi m, fanmi m, yo pa janm rekonèt sa. Mwen sakrifye m pou zanmi, zanmi m, zanmi m, yo pa janm rekonèt sa. Malgre sa m p ap chanje, m ap rete moun mwen ye a. M ap kontinye fè byen, menm lè m konnen yo pa janm rekonèt sa. Yo di mwen di, yo di mwen fè, bagay yo pa konfime. La m rive. Si mizik la pase, m ap wè gen kèk mo m konnen ankò wi. Men guys, son defo franchman. Bon, bon, si mesye dam AJL mizik yo te bò kote nou t ap fè ou menm, e pa ou? Bon, men mizik pa w Ariette, men mizik pa w ap chante sou sèn, w ap envante pawòl, w ap met pawòl ladan l. Mizik pa w wi. Men avantaj ki genyen lè se mizik pa w ap chante, ou met sa w vle ladan l. Donk menm lè fanatik yo wè ou chanje pawòl la sou yo, y ap di, a, li genlè fè yon modifikasyon. A, e mizik li chanje l. Ou konprann? M konn ap chante jwa pa l, m konn ap chante chanje mantalite. Bon, gon konsè m te fè avèk chanje mantalite. Hey! M vale yon pati nan chanje mantalite a, m pa di l menm. On paragraf, m pa di l menm. Tout mizisyen ap gade m konsa, mwen menm mwen pa menm konn poukisa y ap gade m konsa. M sote yon paragraf nan chanje mantalite. Bon, m eseye chante Ak lanmou. Ak lanmou se mizik mwen ke trè byento n ap gen pou nou genyen. Se mizik Face à la réalité a. Se mizik ke mwen konpoze pou fim Face à la réalité a. M te panse m te plis ke sa. M te panse m te vo kichòy. Ke m te ka posede lemonn. Men m twonpe m, wi m twonpe m. M pa t janm panse t ap gen yon fen. E ke tout bagay se vanite. Mais j'ai fait face à la réalité et j'ai compris ke m p ap kab vanse pou kò m. Koz nou tout konte pou mwen. E se ak lanmou. Ak lanmou, nou ka konstwi yon bon jan relasyon. Ke m pap kab vanse pou kò m. 'Cause nou tout konte pou mwen. E se ak lanmou, ak lanmou, nou ka konstwi yon bon jan relasyon. Oh, nan yon mond ki gen lajistis. Nan yon mond kote nou tout sanble. Nan yon mond kote nou tout gen menm valè. Nan yon mond ki gen lajistis. Oh, se ak lanmou, ak lanmou, nou ka chwazi yon bon jan relasyon. E se ak lanmou, ak lanmou, nou ka chwazi yon bon jan relasyon. E se ak lanmou, ak lanmou, nou ka chwazi yon bon jan relasyon. E se ak lanmou, ak lanmou, nou ka chwazi yon bon jan relasyon. E se ak lanmou, ak lanmou, nou ka chwazi yon bon jan relasyon. Sa yon mizik mwen renmen anpil ke mwen fè dènyèman la ki titre Ak lanmou. Bon, m pral mete fen nan videyo a. M espere ke nou enjoy ti videyo sa. Yon gwo bagay m fè la wi, m kouche m ap chante. Li pa rekòmande non guys. Li pa bon non. Se paske m santi kò m yon ti jan lou, m santi kò m yon ti jan lou ki fè m chwazi kouche m chante. Men li pa rekòmande paske lè konsa ou fè dyafram ou fè plis travay. Ok? Li pa rekòmande. Fò gen anpil taktik pou chante kouche. Sinon ou ka trangle, ou ka toufe. Li pa rekòmande. Se paske mwen m abitye fè anpil teknik. Donk gen teknik mwen fè lè m ap chante m rale vant mwen, mwen jwe sou kòd vokal mwen, si m ap fè yon vwa de gòj, m fè vwa de gòj, m ap fè yon vwa destoma, m fè vwa destoma, si m ap fè vwa de tèt, gen tout teknik pou m ka fè tranzisyon rapid ki fè mwen chante san m pa trangle. Men li pa rekòmande ditou pou yon moun chante kouche. Ok? Donk pa swiv sa m ap fè a a la lettre. Ok, thank you guys. M renmen nou anpil. M espere ke nou te enjoy ti videyo a. Anou, anou, badada, anou, anou. Pito w ale, bebe, petèt ke w pa te fèt pou mwen. Pito w ale, bebe, petèt ke w pa te fèt pou mwen. Pito w ale, bebe, petèt ke w pa te fèt pou mwen. Pito w ale, bebe, petèt ke w pa te fèt pou mwen. Anou, anou, badada, anou, anou, badada, anou. Wouyy, m chanje mizik moun yo. M ale guys, m ale, m ale, m ale, m ale. M renmen nou anpil. Kontinye like videyo m yo. Pa bliye m gen plizyè playlist. Nou ka al enjoy tout playlist nou vle. Kontinye la, like videyo m yo, like live stream mwen yo, like live performance mwen yo, share videyo mwen yo, bay tout kontak nou, tout zanmi nou. Envite lòt moun vin abone a chanèl la, vin antre nan fanmi Ariette Jean Louis a. M renmen nou anpil, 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 anpil. Pa bliye lavi a kout. Focus sou lesansyèl. Bye. Bye.